Bonsoir à tous. Aujourd'hui, nous sommes à notre 17e classe et nous allons voir le verbe avoir qui signifie genyen en créole et le verbe être qui signifie se en créole. Alors, j'ai, mwen genyen. J'ai, mwen genyen. J'ai, mwen genyen. Tu as, ou genyen. Tu as, ou genyen. Tu as, ou genyen. Il, elle a, li genyen. Il, elle a, li genyen. Il, elle a, li genyen. Nous avons, nou genyen. Nous avons, nou genyen. Nous avons, nou genyen. Vous avez, ou genyen. Vous avez, ou genyen. Vous avez, ou genyen. Ils ont, yo genyen. Ils ont, yo genyen. Ils ont, yo genyen. Maintenant, nous allons poursuivre avec le verbe être. Se. Je suis, mwen se. Je suis, mwen se. Je suis, mwen se. Tu es, ou se. Tu es, ou se. Tu es, ou se. Il, elle est, li se. Il, elle est. Il, elle est, li se. Nous sommes, nou se. Nous sommes, nou se. Nous sommes, nou se. Vous êtes, ou se. Vous êtes, ou se. Vous êtes, ou se. Ils sont, yo se. Ils sont, yo se. J'ai de l'argent, mwen genyen lajan. J'ai de l'argent, mwen genyen lajan. J'ai de l'argent, mwen genyen lajan. Nous avons une cabane, nou genyen yon kabann. Nous avons une cabane, nou genyen yon kabann. Nous avons une cabane, yo genyen yon kabann. Ils ont une jolie maison, yo genyen yon bèl kay. Ils ont une jolie maison, yo genyen yon bèl kay. Ils ont une jolie maison, yo genyen yon bèl kay. Je suis Martine, mwen se Martine. Je suis Martine, mwen se Martine. Vous êtes Carlos, ou se Carlos. Vous êtes Carlos,